Men kisa ki te pase, mwen t al kote Bondye. Mwen prè pou m rankontre l, mwen prè pou m fè fas kare avè l, paske mwen di sa deja e m ap retounen di sa ankò, mwen pi fò pase l. Mwen salye popilasyon ayisyèn nan, nan non Jezi ki vivan nan syèl la. Mwen salye tout dyaspora k ap koute nou. Mwen salye tout etranje k ap koute nou. Mwen salye tout zanmi nou yo ki renmen nou anpil anpil. Maten an kanmenm, se yon privilèj li ye pou mwen, pou mwen kapab pale ansanm avèk pèp ayisyen an. Mwen konnen anpil moun emi de konpasyon pou mwen menm, mwen konnen anpil moun atriste pou mwen menm, pou anpil bagay sè dènye jou k ap di sou mwen menm. E sesi, se pa on sèl moun, se plizyè. E mwen di Bondye mèsi pou sa, paske se pawòl la menm ki fè konnen tout bagay sa yo. Gen anpil bagay k ap di sou mwen, e espesyalman mesye a, mesye Bob Cellini ki vrèman voye pou mwen menm, e dè choz orib. Men, erezman, sèvant sila a, li pa, levanjil li a pa bati sou sab, men se sou wòk li bati. Sa vle di, anyen pa fè l pè. Anyen pa fè l pè paske li te deja atann ke l ap jwenn tout bagay sa yo, paske se Bib lan ki di sa. Alò, mwen pa gen ankenn pwoblèm. E youn nan bagay ke mwen reyalize nan sa ke li fè a, se ke Bondye jis itilize l pou li kapab fè plis popilarite pou mwen. Paske Bondye pral, Bondye chwazi m. E kote ke Bondye chwazi m, se pa nan, se pa poze m pral poze kandida, se pa nan eleksyon m prale, m pa gen lajan pou sa. Epi Bondye ki se mèt syèl la, mèt tè a, e mèt limanite, ebyen li chwazi fè yon kanpay pou mwen menm. E pafwa li itilize menm mechan pou ke li kapab fè yon kanpay pou mwen menm. Sa vle di, sa mesye Bob se fè a, se yon fòt popilarite ke l ap fè m genyen au jour le jour. Paske sa mesye Bob se di an, bon, m pa menm bezwen di yo pa nan vi m, bon, poukisa pou m ap di sa la menm? M pa menm bezwen di sa. Paske tout moun ka wè, paske nòmalman, yon fanm k ap goumen avèk premye dyab ke l ap goumen se ak Lisifè. Answit, ak tout lòt ti dyab ki vin aprè Lisifè yo. E tout akwolit Lisifè yo l ap goumen. Li pa pè ankenn moun sou latè. Li di tout sa ke Dye mete nan bouch li e anyen pa janm rive l. Anyen pa janm rive l. Kot Jezi toujou pwoteje l. Men mezanmi, yon fi k ap mache nan peyi Dayiti depi 18 janvye 2010, li fè 7 depatman ann Ayiti, Nò, Nòdwès, Nòdès, Latibonit, Lwès, Sidès e Sant. E sesi yon peyi ki vann avèk dyab, li mache nan, li fè 54 vil nan peyi Dayiti, kèlke vil an Repiblik Dominikèn, san konte lokalite, li fè timoun nan misyon an, li mache avèk yo nan misyon an, yo grandi nan misyon an, li pa ko gon timoun ki tonbe, tout pitit li la, yon branch cheve nan tèt pitit li pa rache. Kijan l ta fè, kòmsi m ta di w pou l ta pè yon imen? Yon imen k ap pale jodi a ki pran plas Bondye. Kote ke l ap di depi l piti l leve legliz. Depi l piti l leve legliz epi pou l ap pale konsa. Mwen menm mwen pa gen fòmasyon sa a. Mwen pa gen fòmasyon sa a gras a Dye. Malgre manman m se yon sòyèt, malgre manman m se bat li te bat dlo pou l te fè edikasyon nou, men mwen pa leve, mwen pa gen fòmasyon sa a. E mwen pa pral reponn li pou m pral di l konsa ke sa l di a pou m di l li sanble avè l, non. Se pa avè m ke l ap goumen, se avèk Bondye ki nan syèl la l ap goumen. Menm jan gen yon wa ki te rele wa Senakerib ki te vini bay wa Ezekyas an gwo presyon, ki te di wa Ezekyas konsa li pa dwe konte sou Bondye. Èske l pa wè valè lòt nasyon ki desann e ke l kolonize, ke li mete anba men l? Èske yo te ka gen yon èd ki te ka delivre anba men l? Èske l panse li menm, Bondye l la, kapab sove l? Ebyen, ki sa Ezekyas te fè? Li pa t di ni be, ni krik, ni krak, li te jis al kot Bondye. Li di Bondye, men wa Senakerib ap manke w dega. E Bondye te di, pa pè, pa krent. Mwen pral fè nou wè ke m lage e pèp li a nan men nou. E li menm kote l te, kote l te vini, kote l te pase pou l te antre, pou l te vin moke nou an, se la ankò l ap soti e pou l al nan menm kote l te tounen an, nan peyi l, epi e la l a mouri. Sa vle di ke si mwen te konnen ke li t ap gen pou l fè reyaksyon. E mwen te konnen sa. E se pa avè m li pale. Se pa mwen l joure. Paske lè Bondye te di m lonmen non nan kò a, se pa mwen menm ki te deside nan lonmen non. Se pa mwen menm ki te chwazi pale avèk li nan blokis. Se Bondye menm ki te di m pou m di l sa l pa vle tande a, se li l ap tande. Epi anplis, li di, li retounen di konsa ke, e mwen se, li konfime, li konfime ke mwen se fanmi Madan Kòk, e kote ke, li te di sa deja, m te mete l nan wòl li. Ebyen, se pou montre, se pou tout moun wè ke sa m te di a, se reyalite, paske m te di se paske se yo pran pòz yo se entèlektyèl, yo gen gran konesans, epi se yo ki sòt. La, tout moun apwouve ke mesye Bob se vrèman sa m te di a, se sa. Paske si w se yon entèlektyèl, ou pa ka kanpe pou ap denigre yon moun konsa. Bon, menm lè w te konnen ke, menm lè w te konnen ke sa w ap di yo se sa l ye, ou pa ta sipoze ap denigre l konsa. Bon, ki dire ke youn nan sa ke Bob C ap di yo, m pa yo e m p ap janm sa ditou, m pa yo e m p ap janm sa, ebyen kounye la, m pa gen pou mwen ale e pale ansanm avèk li, sèlman m ap mete, m mete sa nan men Bondye, e non sèlman li fè sa paske Bondye fè e chwazi l pou l kapab fè pou mwen plis, e fè m gen yon fòt popilarite. Anplis, li fè sa jis pou Bondye kapab fè tout moun wè kiyès ke l ye. E pou Bondye, epi tou li fè sa tou pou l ka, kòmsi m ta di w, agrese mèt la, pou mèt la ka aji vit. Pou mèt la ka aji vit pou pitit fi l lan. Paske se konsa lòske m te fin bay pwofesi lanmò prezidan, se konsa anpil moun te toujou ap moke m, ni sou rezo sosyo, ni fas a fas, ap moke m, ap di m gwo mo. E m te toujou santi sa fè m mal. M te toujou santi se kè m k ap dechire paske m konn ki moun ke m ye. Men kisa ki te pase? Mwen t al kote Bondye. Mwen te pale a Bondye anpil, anpil, anpil. E Bondye pa t kite pitit li a wont. Li te fè montre tout moun ke se li menm ki voye m. Alò, pèp la, tout sa w wè Bob C ap di sou mwen an, mwen di nou tout se manti. Se manti. E Bob C ap di l ap chèche kay mwen, e li pa ka, l ap chèche, l ap chache, li chache, li chache kote m ye, li pa ka jwenn kote m ye. Mwen retounen di l ankò, si l vle li mèt rele m ankò pou ke m kapab di l men ki kote m ye pou l vini, epi l ap wè kiyès ki rele Bondye. Epi l di kon, li retounen di ankò ke mwen resevwa lajan nan men mèsenè, e m ansanm avèk mèsenè yo, se pa avè m li pale, se ak Bondye l pale, paske se Bondye k fè sa l te fè a, Bondye ki nan syèl la, li pale. Ebyen, piske l di m resevwa lajan, l retounen di menm bagay la ankò, ebyen se ak Bondye l pale, se Bondye ki pral ba l repons. E m ap fè Bob C konnen ke mwen nan kapital la, dayè mwen vin nan kapital la pou m planifye yon kwazad ke le Senyè mande m pou m fè pou li e ke m ap fè nan fen mwa la, nan dènye jou nan mwa m ap kòmanse l. Sa vle di ke si li vle jwenn avè m, mwen prè pou sa, mwen prè pou m rankontre l, mwen prè pou m fè fas kare avè l, paske mwen di sa deja e m ap retounen di sa ankò, mwen pi fò pase l, paske 2 Wa 6 16 di, sa k avè m nan pi fò pase sa k avèk mechan, m ap sèvi yon Jezi ki vivan nan syèl la, ki omnisyan, omniprezan, omnipotan, ki fò e pwisan, vayan sòlda, ganyan nan tout batay. M pa pè danje, m pa pè danje, paske m konnen kiyès ke m ye. Ki vle di ke mwen pa pral di l sa l di a, paske m pa menm avè l. Paske Labib di lè w se yon limyè, lè yon limyè pa janm klere anba tab, se sou tab li ye. Lè w se yon limyè, limyè la dwe klere tout kote l pase. Men yon fènwa, depi se fènwa ke l ye, tout moun dwe wè ke se fè nwa ke l ye. Paske ou pa ka di w se yon moun kòmsi ki rele papa pèp, ou se yon moun ki ta vle di w ap preche la moralité, epi pou w rive pou kanpe anfas yon sèvant de Dye konsa, sa vle di ke se ak Bondye ke w an afè. Antouka, mwen menm, o non de Jezi, frè e sè, zanmi k ap koute m yo, mwen tande manda lage dèyè m, o non de Jezi, m pa gen ankenn manda dèyè m. Mwen tande m mare anba kòd, o non de Jezi, m pa ankenn mare anba kòd. Okontrè, mwen nan yon mezon, mwen nan yon mezon ke Bondye, espesyal ke Bondye mete m pou m tann glwa li, pou m tann glwa li, paske Bondye vivan, Bondye pwisan. Pandan tout moun ap pale mal epi Bondye ap fè wout pou mwen. Pandan tout moun ap di, mwen, sa k ap vin di l te fè revelasyon pou mwen, epi kounye a la, ke Bondye pral leve m pou mete dyab deyò, apre sa li di, Bondye pa chwazi m ankò, Bondye di l pa chwazi m, ebyen tout moun sa yo, mwen kite sa ak Jezi, e Jezi ap ba yo tout repons. Moun ki konprann mwen yo, pèp, frè e sè ayisyen ki konprann mwen yo, e pitit Bondye a anfòm gras a Dye. Pitit Bondye a pa pè bagay sa yo. Pitit Bondye a pa pè yo, paske pitit Bondye a se yon pitit ki kwè nan papa l la a 100 pou 100. M ap li pou nou kisa Matye 5 vèsè 11 di. Li di, Benediksyon pou nou lè moun va joure nou, lè y a pèsekite nou, lè y a fè tout kalite manti sou nou, paske se moun pa m nou ye. Fè kè nou kontan, wi, nou mèt kontan nèt, paske yon gwo rekonpans ap tann nou nan syèl la. Se konsa yo te pèsekite pwofèt ki te vini anvan nou yo. Alò, men pawòl la, Matye 5, vèsè 11. Men pawòl la deja di sa Bòb se fè a. E pawòl sa li pwouve ke mwen se moun Bondye. Pawòl la di se konsa jan yo te pèsekite nou yo, yo te pèsekite pwofèt ki vini anvan nou yo. Se sa l te toujou ye. Se konsa yo te toujou konn fè l. Paske Jeremi t ap bay verite, Bondye te voye l bay anonse mesaj, Bondye te voye l bay. Èske yo pa t pran Jeremi, yo lage l nan yon sitèn labou? Se yon moun Bondye mete la ki te wè sa, ki kouri al kot wa a, epi wa a di, degaje w, retire l, epi ki mete ansanm 30 moun rale l nan sitèn labou a k fè l pa t mouri? Èske yon jou pwofèt Amòs t al preche ann Izrayèl, ke Bondye te voye l al preche mesaj Bondye ba li? Èske Amazya pa t di Amòs konsa, retire kò l ann Izrayèl, al a Jida, al bay mesaj li an? Al ba l mesaj li an? Janm gen yon kote ke pwofèt Bondye yo te konn ap anonse mesaj Bondye depi lontan pou yo te renmen l? Èske Jezi Kris ke m ap swiv la, ki se papa m, ki se gran frè m ki te mouri pou mwen sou bwa Kalvè a, èske l pa te, paske li te vini kòm yon wa dè Jwif, li te vini sou non wa dè Jwif epi pou l mouri pou limanite? Èske kote l t ap anonse, li t ap anonse mesaj li, li t ap fè dè mirak, epi li t ap preche labòn nouvèl, èske yo te renmen l pou sa? Èske chak jou l pa t ekspoze a lamò, men toutotan lè l pa t rive, Bondye pa t janm ba yo pouvwa? E men ki dire mwen menm. Jezi di, si mwen menm ki bwa vèt yo tiye m, e nou menm ki bwa sèch. Mwen pa pè sa, m pa pè danje sa, m pa pè sa, m regrèt sa pou li sèlman, men li bay mèt la, li bay être suprême nan yon ranfò pou ke être suprême nan kapab aji pi vit pou pitit li an, pou être suprême nan kapab fè wè, waw, mwen menm ke yon lòm ke m kreye avèk ti ma labou k ap derespekte m konsa, mwen menm, mwen menm, epi ankò k ap pran non Bondye an ven, k ap di depi l tou piti li mache legliz, epi Bondye, li bay èd mèt mwen an ranfò pou l ka aji vit e pou l fè l wè kiyès ke l ye. Epi l ap di konsa, m pa, o, m pa janm legliz. M pa janm legliz, paske mwen di konsa ke mwen pa legliz lan. Ebyen, pandan ke m pa legliz lan, pandan ke m pa legliz lan, m ap jere ministè, m ap jere fwaye, m ap jere pitit, m ap jere zanmi, m ap jere tout moun ki bezwen èd, m ap jere lavi espirityèl mwen. E pa gen moun ki ka di ke fi sa ki pa gen bèje imen sou tèt li, kapab di konsa ke fi sa manke yon bagay. bagay. Egal, mwen regrèt sa pou li. Mwen regrèt sa pou li. Paske pi gwo bèje m mwen menm, se Lesenyè ke l te ye. Epitou, m regrèt sa pou li, paske mwen menm, mwen konnen m batize 13 jen 99 nan Egliz Entènasyonal di Kris Ayiti. Anpil moun kapab konnen kot legliz sa ye. Legliz sa, santral la, se la nan Kanapevè li ye. Mwen menm, Lesenyè retire m ladann an 2009, 31 me 2009, pou m ka al fè travay li, e ke mwen genyen 12 an depi ke Bondye retire m nan legliz sila pou m ka al fè travay li. M te fè 10 an ladann, 99, 2009, m fè ladann, e m gen 12 an m ap sèvi Bondye mwen sèl ak Jezi. M pa wè m manke yon bagay pou Lesenyè. M pa wè m manke yon bagay pou m fè wout la ak Jezi. M pa wè m manke yon bagay pou sa Bondye di l pral ye pou mwen, li pral fè de mwen, e ke m p ap ka egzèse. M pa wè m manke yon bagay. Antouka, pèp la, louvri zòrèy nou, louvri zye nou, louvri lespri, bon konprann nou, pou louvri nawè nou, pou nou kapab wè ki kote n kanpe. Paske Satan dechennen, Satan dechennen, Satan dechennen, paske l wè jou pa l la rive, jou pa l la rive pou l fini. Se sa k fè l dechennen konsa. Men o non de Jezi, avec Dieu, nous ferons des exploits. M ap di, que peuvent me faire des hommes? Je ne crains rien. Paske Bondye m ap sèvi a, li pa yon Bondye ki gen zye ki pa wè, ki gen zòrèy ki pa tande, ki gen bouch ki pa pale, ki gen pye ki pa mache, ki gen men ki pa touche. Men l se yon Bondye ki vivan. Li wè tout bagay, li tande tout bagay, li ka fè tout bagay, e l konprann tout sa moun ap di. E se li k la pou l aji. Tout moun ki pran plas Bondye, pi devan y a konn pouki. Pi devan y a wè, pi devan y a konnen sa k pral pase, sa Bondye pral fè yo konnen, pral fè yo wè, paske Bondye di se li ki wa, se li sèl ki wa, se li k ap gouvène. Aprè li pa gen lòt wa ankò.